Gen anpil moun nan relasyon ki pa gen afeksyon, poutan li pa ka mache san li. E sitou fòk ou sansib pou moun ki nan vi w la. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Vrè lanmou. Tout relasyon ki bezwen dire gen fason ke l dwe jere. Gen jan ke chak moun yo dwe konpòte yo. Yon fason pou yo nouri relasyon an. Yon relasyon bezwen tan. Ou mèt t ap travay 24 sou 24, fòk ou toujou kreye yon mwayen pou pale ak mennaj ou. Kite ti mesaj pou li etc. Kominikasyon. Yon relasyon ki bezwen rete soude dwe toujou ap kominike. Kominike a se youn men gen sa k rele konpreyansyon. Donk, lè mennaj ou ap pale avè w fòk ou konprann li. Yon fason pou n ka jwenn yon antant ki ap bon pou nou tou de. Respè a. Relasyon pa ka viv san li. Paske pa bliye, moun nan pa timoun ki ret avè w. Donk, ou gen yon jan ke w sipoze pale avè l, ke w sipoze trete l. Paske yon moun ke w renmen, ou pa ka trete l e pale avè l nenpòt jan. Gen anpil moun nan relasyon ki pa gen afeksyon, poutan li pa ka mache san li. E sitou fòk ou sansib pou moun ki nan vi w la. Toujou mande l kòman l ye, si l manje, si l di w li malad tanzantan fòk ou ap mande l kijan l santi l. Yon fason pou l wè ke w sansib pou li. Paske vrè lanmou an pa gen laj. Vrè lanmou an pa gen ran sosyal. Vrè lanmou an pa gen distans. Vrè lanmou an pa gade sou vizaj, sou fizik. Vrè lanmou an pa gade sou fizik. Vrè lanmou an pa gade sou sa l posede, sou byen materyèl. Vrè lanmou an, sèks pa priyorite pou yo. Vrè lanmou an pa nan wè sa k ap bon pou tèt mwen sèlman, men pou bonè relasyon an. Vrè lanmou an padone lenpadonab. Vrè lanmou an asepte moun nan ak tout defo l, ak tout kalite l. Vrè lanmou an konn kijan pou l trete moun li renmen an. Vrè lanmou an bèl, li waw, li fè moun anvi viv. Gen anpil moun k ap di ke lanmou pa egziste jis paske yo pa deside viv yon vrè lanmou. Yon lanmou kote youn ap aprann padone lòt. Kote lè lòt la fache li pa menm jan avè l. Wi lanmou bèl pou moun ki chwazi bay tèt yo yon chans pou yo viv. Paske pa gen pi bèl bagay ki te ka egziste sou latè ke lanmou. Viv lanmou toutan w kapab. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.